Men yon sèvis adorasyon mwen pote pou ou nan videyo sa. N ap fè ouvèti sèvis la avèk yon kantik. Nou pral fè adorasyon nou avèk de chan. Nou pral fè priyè de envokasyon avèk yon chan. Nou pral fè priyè de konsekrasyon avèk yon lòt chan ankò. Apre sa, pou nou kapab fè louwanj nou avèk chan e kè. Bondye beni w, an nou swiv ansanm avè m. N ap fè ouvèti a nan 100 kreyòl Chant d'espérance. 100 kreyòl. Lè Jezi mouri sou kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Vwala, nou fin fè ouvèti. Pa bliye, avan ou fè ouvèti sèvis avèk chan an, fò w priye, ou premye bagay pou fè a, ou salye piblik la, apre sa w lapriyè, kounye a ou fè ouvèti a. E sa nou sot fè la. Kounye a nou pral, apre ouvèti a, yo fè lèkti. Aprè lèkti a la, nou pral antre nan adorasyon nou. Adorasyon an, n ap chante l avèk de chan, ki se 60 fransè avèk 58 fransè, Chant d'espérance. Rédempteur adorable, sur la croix attaché, traité comme un coupable, brisé pour mon péché. Ton angoisse suprême, ta douleur, ton tourment, me disent, vois, je t'aime, j'ai pris ton châtiment. J'entends ta douce voix. Jésus, je viens à toi. Je viens au Sauveur, lave-moi dans le sang de la croix. Amen. Jésus, roi les rois, qui mourit pour moi. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Amen. Jésus, roi les rois, qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Nou fin fè adorasyon nou. Sa depan jan Sentespri itilize w, lòt kantik ka vini, ti kè ka vini, epi pou kapab fè adorasyon an. Apre sa, nou prale, nou pral fè priyè e konvo e envokasyon. Nou pral envoke non de Letènèl. An nou chante kantik sa pou nou kapab envoke le non de Letènèl. 198 fransè, Chant d'espérance. Que faut-il faire? Amen. Quand l'adversaire, Amen, se dresse soudain devant mes pas. Lançant, lançant ses flèches, ouvrant des brèches, m antre nan ou, je ne voudrais pas. Leve men w pou priye pou di sa. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Tu ne peux porter seul tes fardeaux. Amen. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. Nou fin fè priyè. Apre sa, nou fè priyè envokasyon an, la nou pral fè priyè de konsekrasyon. Nou pral chante yon kantik pou nou kapab fè priyè de konsekrasyon. Ann al chante 55 kreyòl chan lesperans. Sa kapab lavi peche. Amèn. Anyen pa se san Jezi. Amèn. Sa kapab geri tout kè. Anyen, anyen pa se san Jezi Kri. Wi, san, san ki chè pase lò ki wi, ki wete m nan lanmò, nanpwen lòt sous ankò, anyen, anyen pase san Jezi Kri. La, nou fè priyè de konsekrasyon. Kounye a la, nou pral fè lwanj avèk plizyè kantik, avèk kè melanje, louwe Bondye.